Endividi ak zam ki kontinye fè san koule jisteman nan antre sid kapital la. Yon moun mouri ak 5 lòt blese ak bal ayè mèkredi a, toujou nan zòn Teyat Nasyonal. Men gen enfòmasyon sa a tou, Guerrier, 2 jèn gason ki, daprè enfòmasyon ki ta 2 prezime vòlè ki mouri anba bal, sa pase nan zòn Turgeau, tou prè Byennèt Sosyal. Wi, tou prè Byennèt Sosyal. Donk, mesye sa yo, se te yo 3. Genyen youn ki sanble ale lopital, men yo 3, gen 2 ki mouri e genyen yon lòt ki blese. Donk, mesye sa yo ki, selon enfòmasyon yo, ta konn ap fouye moun nan zòn sa. Donk, yo resevwa plizyè bal. Donk, se 2 djed ki mouri nan operasyon sa ki fèt. Nou pa gen twòp detay sou kiyès ki ta mennen operasyon sa, men selon enfòmasyon yo, jan n di l lan, mesye sa yo, se ta 2 endividi ki konn abitye ap fouye moun nan zòn sa. Antouka, lapolis nasyonal di l ap travay pou aji vit epi pèmèt lapè retounen nan katye yo. Bò kote pa l, Pierre Espérance, dirijan òganizasyon dwa moun RNDDH, li estime sa k ap pase nan peyi an se rezilta sa l rele yon banditis deta. Sèlman ekipe lapolis nasyonal lan p ap ede rezoud pwoblèm ensekirite ki genyen nan peyi an, daprè Pierre Espérance ki kwè fòk yo panche sou sikilasyon zam yo nan peyi an ak pouvwa politik yo ki toutan ap itilize lajistis lan. Repòtaj Johnny Ferdinand. Se chak jou ki pase sitiyasyon peyi a sou plan sekirite ap enkyete moun. Depi kòmansman ane 2020 an, nèg ak zam se sèl kòk chante nan divès kwen anndan peyi a. Nan rejyon metwopolitèn lan menm, se gran jounen, zago loray, endividi san fwa ni lwa ap kidnape, brake, vyole, touye moun san pèsonn pa di yo anyen. Direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, RNDDH, rete kwè sa k ap pase dènye jou sa yo, espesyalman zafè kidnaping lan, pa yon aza. Se pito rezilta gwoup gang k ap pouse tankou djondjon anndan peyi a, lapolis la ki prèske ajenou depi kèk tan, san konte lajistis la ki fè yon sèl ak politik la epi benyen nan yon koripsyon san parèy. Pierre Espérance. Ou kapab gade de 2017 pou rive jounen jodi an, sa nou konstate depi ekip sa a monte sou pouvwa a, se gang yo k ap ranfòse, k ap entansifye e anndan peyi a, epi pandansetan lapolis la ap afebli. E te toujou gen gang, e te toujou gen ensekirite, men gang yo te toujou rete nan fyèf yo, kote ke yo pa t osi awogan konsa e yo pa t konn ap travay vizibleman e pou pouvwa a. Kidnaping lan, menm jan ak lòt fòm ensekirite yo anndan peyi a, pa lese endiferan CSPN lan, si n dwe kwè premye minis demisyonè a. Pou Jean Michel Lapin, li plis pase yon nesesite pou Leta pote yon repons san pran tan ak sitiyasyon sa a ki daprè li inakseptab. Chèf gouvènman an fè konnen lapolis ap travay sou kesyon an seryezman, ta dwe gen yon rapò ki vin jwenn li semèn sa menm. Kòm ou konnen menm jan avèk mwen e ke tout moun konnen, sekirite se yon kesyon de estrateji, se yon kesyon de planifikasyon, se yon kesyon daksyon tou, e sa mande yon maksimòm de sekrè pou nou kapab kite lapolis nasyonal li menm aji e le pli rapidman ke posib pou nou pote yon solisyon ak sa. Gon ekip nan lapolis la ki ap travay sou sa. Mwen ap tann yon rapò de direktè lapolis la sou plan daksyon ke li genyen pou sa. Men n ap konstate tou depi sè dènye jou, gen anpil efò ke lapolis ap fè. Laprès okouran, yo prezante yo bay popilasyon an de kout filè ke lapolis ap fè toujou nan kad yon plan de sekirite pou ramne lapè e laserenite nan peyi sa. Jounen jodi a, zam ap sikile nan peyi a tankou pen cho. Daprè enfòmasyon yo, yo ta plis pase 500 mil sou tout teritwa a. Ou pa konn kiyès ki legal, kilès ki pa legal. Tout moun an chalpèt nan lari a. Lè ou pa panse ou ka viktim. Fanm, gason, granmoun, timoun, pèsonn pa epanye. Pierre Espérance estime kesyon kontrebann lan pa san konsekans sou sekirite peyi a. Zam ak minisyon ap rantre san okenn kontwòl. Nimewo 1 RNDDH la lonje dwèt jida li sou sèten palmantè ak sèten lòt ofisyèl nan Leta a ki ta dèyè tranzaksyon sa yo. Lòt pwoblèm ke w genyen, ou genyen kesyon kontrebann nan. Jou jodi a ann Ayiti, pò yo, fwontyè yo e ayewopò yo, se la zam avèk minisyon ap antre san oken kontwòl. E kiyès ki fè zam sa yo avèk minisyon sa yo rantre anndan peyi a? Enben, se moun nan gouvènman, se moun ki nan antouraj gouvènman, se palmantè, se moun nan sektè prive a ki pwòch e pouvwa a. Premye minis demisyonè a di li menm li konsyan kesyon zam lan poze anpil pwoblèm anndan peyi a. Daprè chèf gouvènman demisyonè a, dèyè zafè zam sa a gen yon gwo mache ekonomik. Se yon dosye Leta deside abòde ak anpil serenite, selon Jean Michel Lapin. Nan sans sa a, PM lan k ap pale toujou, anplis jefò k ap fèt pou bay PNH la mwayen pou kontinye aji, gen bon jan dispozisyon ki deja pran nan pi wo nivo Leta a pou akonpanye CNDDR la, Komisyon Nasyonal Dezameman, Demantèlman ak Reyensèsyon. Donk, o ka pa ka, n ap kontinye evalye, n ap manyen aks yo youn aprè lòt pou nou kapab efektivman reponn a responsabilite nou. Wi, nou dakò e nou konprann ke sekirite a se pa sèlman yon lese frape pou lapolis kontinye fè oubyen abòde l konsa pou l al fè. E nou menm, jan prezidan an di l, nou pa vle nan kout pwen ni nan gè avèk pèsonn moun. N ap fè dabò, n ap pran tout apwòch yo ki kapab efektivman abouti a yon anviwònman sekiritè k ap kapab atire anpil envestisman pou n ka debouche sou devlopman ekonomik ki pral kreye anplwa, jan tout moun ap chèche l la. Malgre jefò lapolis la pou mare sèten move lawon, kon krab voye yo al reflechi dèyè 4 miray, lajistis nan peyi isit pa sispann libere yo gran jounen anba je tout moun. Sa ki, daprè Pierre Espérance, non sèlman dekouraje polisye yo, men tou bay gang yo plis lajès pou yo yaya kò yo nan 4 kwen peyi a, lanwit kon jou. Defansè dwa moun lan raple plizyè ka, pami yo ka chèf gang Galil yo, yo te kenbe la men dan le sak nan kidnaping, lajistis te libere yo san okenn jèn ni wont. Lè bandi yo rive nan pakè Pòtoprens, e depi yo rive devan pakè, devan komisè gouvènman, yo pa mete yo nan prizon. Bon, se wont je ki fè yo wè Laco rete nan prizon toujou, pa rapò avèk tout eskandal dosye sa a fè, dosye polis la monte. Men, tout moun konstate ke lapolis la, li arete, yo arete Anèl. Yo jwenn Anèl nan konivans avèk Gracia Delva. Anyen pa fèt. Yo arete moun ki nan blanchiman lajan. Yo blanchi yo san okenn fòm pwosè. Yo arete yon pakèt bandi, enben, ou wè ke pa gen pouswit ki fèt. Kilè popilasyon ap rive rale yon souf anba zak malonèt nèg ak zam sa yo? Kidnaping, brakaj, vyòl, asasinay. Se kesyon sa a ak anpil lòt moun yo pa sispann poze tèt yo tout lasent jounen. Antouka, Premye minis peyi a reponn konsa. La, n ap pale de yon ansanm daksyon pou ki nou mete an sinèji, pou nou amonize, ki pral abouti a yon rezilta. Men, nan nivo pa m antanke chèf CSPN, mwen ap kontinye travay, mwen travay deja pou nou reponn e a pati administratif kesyon an sou rekizisyon lapolis nasyonal ki mande yon ansanm de materyèl e ekipman. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Federasyon Nasyonal Mè Ayisyen yo, FENAM, di l solidè ak yonn nan manm li, majistra Kwadèboukè a, Rony Colin, bandi atake lokal meri l ap dirije a lendi pase a. Yon zak ki mete an danje lavi manm konsèy la, anplwaye, sitwayen komin nan, selon FENAM ki estime zak sa a reprezante yon atent grav pou prensip demokratik yo ki kapab ale jiska afekte sèvis piblik yo nan komin nan. Konsa federasyon an mande otorite nan peyi a, otorite lajistis yo pou pran tout dispozisyon pou garanti sekirite majistra Rony Colin ak asesè yo, fanmi l, fanmi manm katèl la, batiman ak tout sa ki ladan l, pouswiv, jije, pini koupab yo selon lalwa, daprè nòt Federasyon Nasyonal Mè Ayisyen yo, FENAM, ki pote paraf responsab prezidan an, ki se Jude Edouard Pierre, ki se majistra komin Kafou. E san tranzisyon, nou prale nan komin Senmak, kote genyen mouvman ki ap fèt nan APN Senmak lan depi kèk jou. Nou genyen an dirèk ak nou Frantz Augustin, korespondan pèmanan nou. Frantz, bonjou. Bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel. Fò n di Herby Dalancourt, ansyen delege depatmantal Latibonit, toujou nan difikilte pou enstale nan tèt APN Senmak, akòz mouvman pwotestasyon yon seri militan phtk ak kèk lòt sektè nan vil lan. Enstalasyon ki te pwograme madi 4 fevriye an, men ki anpeche swit ak leve kanpe yo. Herby Dalancourt pa t mete pye ayè mèkredi 5 fevriye an nan APN Senmak akòz pwotestatè yo te kontinye mase devan APN, boule kawotchou pou anpeche enstalasyon an fèt kèlkeswa lè yo ta vle an. Herby Dalancourt pa t regle anyen pandan tout tan li pase nan tèt delegasyon Latibonit lan. Li pa t menm devlope okenn relasyon moun ak moun sou depatman an vwa sou Senmak. Se pou eksplike rezon ki fè nou pa vle l nan tèt APN Senmak, se deklarasyon kèk pwotestatè ki yo menm denonse kèk manm nan antouraj Palè Nasyonal yo di se yo menm se machann pòs yo ye pou fè bè yo. Pwotestatè yo di y ap siveye anwo kou anba pou anpeche enstalasyon Herby Dalancourt e yo mande prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, pou li pa koute moun k ap trennen l nan erè pou soulve okenn sektè kont li nan yon moman kote tout bagay yo te nòmal o nivo vil Senmak. Se pou yo fè bak sou chwa Herby Dalancourt an ki k ap genyen gwo enpak nan aktivite yo sou waf Senmak, toujou daprè pwotestatè yo. Fò n di lòt enfòmasyon, gen yon bon pati nan chofè taksi moto yo ki òganize, menm ayè mèkredi 5 fevriye an, yon siting devan palè jistis Senmak lan pou pwoteste kont ensekirite k ap brase bil popilasyon senmakwaz la. Chofè taksi moto yo t ap egzije bò kote lapolis ak lajistis pou pran tout responsablite yo pou frennen zak ensekirite moun Senmak, chofè taksi moto, sitwayen pezib, an pa pa sispann viktim anba men atoufè nèg ak zam. Kote depi l fè 7 è diswa, tout moun oblije rantre lakay yo pou evite yo pa tonbe ou ankò nèg abò moto ak zam pa fè move zak sou yo. Gen nan menm mouvman sa, fò n di, gen divès lòt òganizasyon popilè, donk ki yo menm te pote apui yo ak mouvman sa a, yo menm yo t ap di aba ensekirite, aba lavi chè, aba donk sitiyasyon malouk peyi an twouve l jounen jodi an, e otorite yo dwe pran tout responsablite yo pou pèp lan kapab viv yon vi meyè. Frantz Augustin, Senmak, Caraïbes FM. Mèsi anpil Frantz Augustin ki t ap enfòme nou depi Senmak. Avan nou retounen nan Pòtoprens, n ap rete sou wout nasyonal nimewo 1 an, n ap kanpe nan Kabarè kote enfòmasyon yo rapòte prezans plizyè gang ki t ap opere nan Pòtoprens ki etabli baz yo nan zòn Kabarè, patikilyèman nan Odamyen, e sa vin bay yon ogmantasyon ensekirite a nan zòn sa a, kote lapolis fè yon operasyon yè. Nou pa konnen bilan operasyon sa, konbyen moun ki arete, men nou pral pale ak pwofesè Chrisner Thélusma, ki se yon manm nan sosyete sivil la nan Kabarè konsènan sitiyasyon ensekirite an ki anvayi komin nan depi kèk jou, e la li vle atire atansyon otorite yo sou danje sa reprezante pou tout moun ki ap travèse wout nasyonal nimewo 1 an. Pwofesè Thélusma, bonjou. Bonjour Pierre Venel René, bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour tout oditè, oditris k ap koute Radio Caraïbes. Bonjour popilasyon Kabarè a. Wi Pierre Venel, jan w sot di l la, egzakteman yè te gen entèvansyon lapolis ki te fèt nan zòn Bò Total epi aprè sa yo te vini nan zòn Bò Tanbou la dèyè Palan. E mwen panse sa k ap rive nan komin Kabarè aktyèlman la se iresponsab otorite an plas yo. Ni otorite santral, ni otorite kominal. Paske komin nan livre ak li menm. Si komin nan pa t livre a li menm, si komin nan te gen otorite responsab ki te la, ki t ap veye sou popilasyon, ki t ap kontwole kesyon ensekirite k ap travèse komin nan, mwen panse lè sa a, nou pa ta ka nan nivo, nou pa ta ka rive nan nivo sa. Ebyen, Pierre Renel, yè, lapolis dekrete lapèmanans, paske Kabarè vin rive yon komin kote ke bandi ap vin kache sot Pòtoprens. Depi yo kouri dèyè bandi yo Pòtoprens, yo pran Kabarè kòm yon komin kote ke yo kapab kache alèz, yo panse ke depi yo Kabarè, pa gen anyen ki ka rive yo. Ebyen, lapolis dekrete lapèmanans, paske daprè enfòmasyon komisè Jaurès genyen, k ap fè yon bon travay nan komin nan, ta sanble ta genyen de nèg ke lapolis ap kouri dèyè yo nan Vilaj de Dye, ki vin kache nan yon zòn ki rele Bò Total. Epi, yo kache la, y ap tire sou moun k ap pase, pran afè yo, vòlè moto. Pa gen yon jèn nan Kabarè ki ka gen yon ti moto nèf. Depi w gen yon ti moto nèf, ou pa bezwen pè. Nan yon mwa, nan 15 jou, yo gentan vin pran l nan men w. Ebyen, sa nou menm, nou denonse l. E nou panse tou, Pierre Renel, m ap pale avèk de otorite nan peyi a la, m panse y ap tande m. Pierre Josué Agénor Cadet, ki se minis enteryè, epi m ap pale avèk prezidan de la repiblik la tou, Jovenel Moïse, pou m di l, li se garan enstitisyon nou yo. Depi gen yon vid, fòk li ka fè tout sa k posib pou l konble vid la. Ebyen, depi Wilsoma fin ale, Kabarè vin gen yon vid kote ke se rejyon yo k ap dirije. E de mè sa yo lage, yo lage komin nan pou kont yo, pou kont li. Paske komin nan li menm, se yon komin Duvalierville t ap panse pou li, tout moun kapab Kabarè, Kabarè se youn nan zòn ki byen striktire. M pa wè komin la pou pa ka gen sekirite ladan l. Se pou rezon sa a nou menm n ap mande prezidan de la repiblik la, n ap mande ministè enteryè, minis enteryè a, Pierre José Agénor Cadet, pou l reflechi nan jou k ap vini yo la pou l chanje katèl sa, paske katèl sa p ap regle anyen Kabarè. Paske si yon pèp livre ak li menm, ensekirite ap frape pòt tout moun. M panse lè sa a, nou tout, antanke pitit komin nan, nou sipoze leve kanpe pou n di, moun sa yo t la a, manda yo fini, yo p ap regle anyen. Gen de moun nan komin nan ki gen konpetans, gen de moun nan komin nan ki fòme, ki vle fè mye pou komin nan. E se si n ap tou di tou, n ap lanse yon sinyal avèk tout raketè politik ki panse fwa sa a, se yo menm ki pral majistra isi, yo chire, gen de jèn konpetan, gen de moun ki vle Kabarè chanje, gen de moun si al nan eleksyon yo ka eli, se pa moun ki pa ka eli ki pou pral pran tèt katèl Kabarè a. Ebyen, n ap tou lanse yon sinyal, n ap di, nan jou k ap vini yo la, nou mande minis enteryè a, Pierre José Agénor Cadet, nou mande prezidan de la repiblik la pou l chanje katèl Kabarè, paske yo p ap regle anyen Kabarè. Nou mande pou yo chanje l, mete de moun ki kapab bay repons avèk vòlè k ap bay pwoblèm nan komin nan, epi pou abòde tout pwoblèm komin nan genyen tou. Alò, se pwen pa m nan maten an, Pierre Venel, paske nou menm nou pa kapab kontinye ap viv konsa nan komin Kabarè. Nou bezwen de otorite responsab nan komin nan, paske otorite ke nou gen la yo, se de otorite raketè, otorite k ap. Dakò. Mèsi anpil. Diskisyon ki te koumanse nan lokal Nonsiati Apostolik la ap reprann fòmèlman jedi oubyen vandredi. Donk jodi an, daprè konseye politik prezidan repiblik lan. Toutfwa, ansyen depite Jude Charles Faustin revele gen anpil chita pale ki kontinye ap fèt, men ki pa fòmèl ak plizyè aktè ki te sou tab diskisyon yo. Ki chans pou aktè yo sòti ak yon nouvèl akò? Èske prezidan repiblik lan ap deside ale 7 fevriye 2021, jan opozisyon an ki te sou tab lan mande sa? Reginald Rémy. Repriz diskisyon ki te kòmanse nan lokal Nonsiati Apostolik la sou kriz peyi ap travèse a sou wout pou reprann. Fen semèn nan se dat ki kenbe pou rapousuiv ak chita pale sa yo pou repete konseye politik prezidan repiblik la, ansyen depite Jude Charles Faustin, toutfwa revele gen anpil chita pale ki kontinye ap fèt ant aktè yo men ki pa fòmèl sou lobedyans Komite Ayisyen Dinisyativ Patriyotik. Diskisyon yo rapousuiv de manyè enfòmèl, tout aktè yo kòmanse genyen inisyativ CHIP la, ki se Komite Ayisyen Dinisyativ Patriyotik ki ap kontinye akonpanye aktè yo ki te nan nonsyati apostolik la. Li fò posib ke de fason fòmèl, e ant demen e vandredi kapab gen yon repriz de fason fòmèl, men dan lenfòmèl, aktè yo, yo kontinye pale pou ke yo kapab rive a la sinyati de ce protocole d'accord. Dosye rediksyon manda prezidan repiblik la, yon pwen ki soulve anpil dezakò, e se li ki te lakòz aktè yo pa t rive abouti ak siyati yon dokiman. Èske prezidan repiblik la prè pou koupe nan manda l, jan anpil aktè ki te sou tab la mande sa? Pozisyon egzekitif la ta sanble pa evolye. 7 fevriye 2021 an te sou tab la, nou soti ladann kòm yon pwen de dezakò. Donk se sa k fè ke n ap kontinye travay pou ke nou kapab rive a akòde vyolon nou sur ce point. Prezidan di.